Bonjou, bonswa fan mwen yo. Bon, Mike gentan bay Mika bay Shama vag. Men tou fan mwen yo. Men Shama pa manke sanwont. Nèg la meprize l konsa mesye pou l toujou anba nèg la. Tèt chaje. Mesye dam men mwen. Non, m pa pati non. Zaza, m vin eskize m pou sa k te pase. Avan menm, m espere se pa tan ou vin fè m pèdi. Bon, m nan di pawòl anpil, m espere se pa yon tan w pèdi m vin fè kanpe la. Non. Paske Mike di m t ap tann mwen pou l te pale w tout sa l ap vle konsole. M wè ke se yon tan m te fè w pèdi lè w chita ret tann mwen paske nan tan sa ou te ka gen lòt bagay ou t ap fè. Men e pa t fòt mwen. Kòman m ka di sa, Jacky m sot nan yon fanmi ki mistik. Donk moun yo mistik mwen menm tou m se yon moun, m se yon moun si m pral fè yon bagay m dòmi yo di m fè l. Oubyen tou yo di m pa fè l li pa pou mwen. Bagay sa, m di w, fò te pale avèk manman manman w ki pou te jere bagay sa pou ou. Kounya Zaza, m fin prepare m vrèman pou m al lopital la. E pandan m fè yon ti kouche, m fè yon ti poze, tankou m wè yon moun ki parèt li di m non piga m al lopital la. Epi manman manman l rele l ankò. Kounya li di l men rèv li. Li di m piga m sòti jodi a. Manman l rele l, papa papa l, bagay yo. Ou konnen Zaza, pafwa. Ay di m se yon ekip zonbi k ap viv la. Li sa l di. Bagay yo twop. Tankou m son moun espirityèl, m son moun, wè menm ou menm la ou ka gon bagay ki pral rive w la, m gentan wè sa. E menm sòti an tou, si w te sòti tou, ou te ka pa rive. Kiyès wè ki gon bagay ki pral rive w ka di sa? Non, Jacques pap gen anyen kap rive l. Non, non, sa pa vle di yon bagay. Sa w di la? Zaza, sa pa vle di yon bagay grav ki pral rive. Non, e pa li menm. Epav parèy ou. Wi, ou pa gen anyen kap rive w. Moun fòl parèy ou wap fè rèv pou modèl konsa, men pa mwen menm. Ou ka fon rèv ou wè m vin ret la. E menm misye wè konpòte nan lavadè a tankou ti delenkan epi k chwazi viv konsa. Jackie m pap fache paske tout sa wap di yo la m te gen Erezman m sot, m gen manman, m gen papa e m gen bitasyon. Jan w wè sa tankou bagay yo jwenn, bagay se loray ki kale l la, m pa sot nan fanmi konsa. Pa pale konsa. Choz sa oubyen bagay sa. Manman manman w a papa papa w fon rèv ni ou tou pou fon rèv. Gade eskanp figi l. Chama, sa vle di, e poutèt sa ou pa, ou pa. Talè, poko Gaby, poko, poko. E pou sa w vin avè m? Epi, Zaza. Wi, kèm, bagay sa enpòtan. M t on ti jan wont tou, paske e pa ou menm ki ansent mwen, se Mike. Gen kèk bagay se Mike ki te sipoze fè. E tou nòmal pou wont kounya. E sa w konn Mike te gen, Mike a de gwo bouda l, ou konn Mike te posede yon bagay, ou on ti jan wont lan. Sa w wont lan? Kisa w wont lan? Bon w sanwont ou wont, sa w wont lan? M pa fè m mal. Kisa w wont lan? Ey, ey, zanmi, chita byen, m sot fè djous la, chita byen, mete kò w sou kanape la. Gade jan. Mwen la m ap vin rete freo, sa w fè m la. Chita byen m di w menn, si w pa kapab w ap kraze sou de pye w wi baz. Zaza kay la bèl wi. Bon Jak oh. Bon banm ki chanm mwen la map fini bon. 4 chanm 5 paske m wè la gwo. Chama tenten w vin pale a pale pou sòti pou mete w deyò lakay mwen. E Chama t vin la poul pale bagay pal mwen menm m gen m vin la e pou m tou rete rad mwen yo m gentan vann yo lòt bò a m Chama vin la kòm lap vin la l tou akonpanye m poul pale men m vin rete kèm. Mike di m wap pran l. Lè w pran l. Sa Mike ye yon sanzabri ou yon kisa l ye? M tap fè l favè. M tap fè l favè. Favè yo fè m. Mike. Wap kriye non. Favè yo fè m. Ou gen favè. Zak Zak, ban m di w yon bagay. Si w pran Mike. Ah, Mike te di w konsa, chanm nan gwo. Sa vle di nou de? Yeah, nou de. Nou de? Nou de kèm ou met yon lòt moun? Nou de wa Chama. Ou met yon lòt moun? Kòman si m met yon lòt moun nan? Mwen lè w vin la e tou nan bèl kay, bèl bagay sa la menm m ap ret nan lari a? E nan lari a m ap rete? Epi la nou ti sant manje a. Gaby kot gwo kiyè m konn wè bay kiyè pral konn fè mari la kote? Chama vini non, byenveni, vin al montre w chanm nan. Oh, a yon bèl bèl. Bon, a bagay nan nou. Non, byenveni, yo, leve non, vin mennen madanm ou nan chanm nan. Men, non, e poukwa m gen bò? Cheri, vin nan, vin nan resevwa nan chanm nan. M pa t konnen w te mete yon lòt moun non, mwen menm. Nou pa vin la pou chanm zagzag, se pa pou m fin pale ansanm avè w. Chama, si w montre ke w ap pale, pale pou mete w deyò lakay mwen. Ebyen, ou pa di m si w eskize m pou sa m fè a, paske m fè w. Kisa m fè w, cheri? Ou pa fè anyen, tout bagay ok, si se pou sa ou pa bezwen mete w lakay mwen ankò. Nou fini? Non. Epi m wè timoun yo vini zakzak. Ou pa fè janm fè nou fè ti pale ak timoun yo menm yon ti vizit yo. Sa timoun yo konn de ou? Ou pa fè avè yo. Ah zakzak gen pwojè? Dan koko. Gen de pwojè k ap sou liy lan. De pwojè. Epi ou pa rele mwen manman? An ou te rele mwen? Kisa? May ou gentan vin pran sèn? Ki pwojè? N ap ladan yo? Nou nan pwodiksyon an? Ou gentan pran sèn? Gaby al voye ti dlo m ka bwè silvouplè. Èske w gentan pran sèn nan pwojè? Sa w gen la ou menm? Ou vin pale, ou vin mande padon, mande padon. Ah, m gentan Mwen menm la, e rete m vin rete. Ou wè m vin nan kay mwen la, m gen pwodiksyon m la. Kilè n ap pran sèn sa? Enben ok. Pran wout pòt la, lè m ap bezwen pou n pran sèn, m ap Kòman pwojè a ye? Ou tou kanpe Ti jèn leve, leve, leve. Ou se premye moun. Leve, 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 baz, leve, leve, leve. Ah, m di w leve baz, leve. Leve menn. Ah, yo, m ap frape sa nan tèt, leve baz, leve. Pran pòt la pou m. Zakzak. Ah Jak, mwen pou montre w yon bèl chanm. E ou k ap fè bagay sa yo, di w pran wout pòt lan, kouri pran wout pòt lan. Pran wout pòt kisa? Ou pa enkyete w menm? Gen mouch kèm. Fò n ta ouvè balkon an. La pa janm gen mouch, sa gen twò move sin li ye. E sa wi menn, yo te di w tou kouri, kouri ale. M pa janm gen mouch lakay mwen. Zakzak. Ou pa di m non, eskize m pou bagay yo ki Ay. Pa fatige w cheri, nou fini ak sa. Kilè m ap vin pran sèn? Sa vle di w mete nou deyò nan. Pran pòt la, lè m ap bezwen w pou vin pran sèn m ap rele w, ok? E pou sa n te vin la? Bon, ou gentan gen 2 pwojè, sa vle di ou gentan fè reyinyon. M poko gen wòl pou ou a Mike. Yo poko gen wòl pou ou. Yo di ou a Mike. Ou tande sa yo di a? Blofè polis pap fè nou tout bagay sa. Chama ou fini? M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm non, men ou te di m konsa w ap pran m, ou wè m vin jwenn ou cheri. Kounya la. Men mwen. Ou pran ti, Men mwen pral soti, ou pale twòp fou. Men mwen pral soti. Men kè m. Ou te di w ap pran m cheri. M vini ja, m vini, ou wè la, m pa nan jwèt bro. Timoun anba yo Zaza, chanm anba a pou yo anpil. Kounya la, ou moute la. Anba se pou timoun yo. Kounya, gen lòt chanm ki vid. P ou pa konn sa m ap di an. Ou vin kontwole chanm kounya? Lè m t al di w bagay sa, ou pa t ko fè konprann ou pa gen dwa pou al ede. Lè w vin la ou moute, pou vin pale yon bagay serye wi. Li menm li la l ap di w afè pa l. Aprè sa l ap vin pran pòz fache l sou ou. Nou sou pa rete nan bonm li an. Ale nan bonm an kale yon ankò la pou nan bèl kay sa. Yè swa w te vin kote m wi freo. Men kòm ou pa t fè pale avè m tou. Men mwen wi Ken. M vini wi. Gaby, men mwen. Men ou te pran desizyon, lè yo te di w chwazi ant pòt la ak chanm nan, ou te pran pòt la pou ou. Eben chanm nan m chwazi, ou pa wè m chwazi? E, ti jèn, ann ale, fè demi tou. Chama m pral deplase, ou fini? Ou fini Chama? Ou poko fini, Chama poko fini non. Chama pale toujou. Sa w bezwen? Pale toujou. Kisa w bezwen? M poko gen wòl epi tou wa ni ou menm ni nèg ou a pa m pa nou pap jwe nan pwojè bò isit la. Pale toujou poko fini. Se ton erè m te fè lè m te di sa, se pat li, chanm nan gentan gen moun. Ay chanm vizitè m toujou. Chaje moun, chaje moun, pa gen plas pou moun tankou nou. Pale toujou. Non m ap gentan di nou men fò n tann fò m rele nou nan reyinyon. E tout bagay pou w konnen Chama. Kòman pou l te di w sa pou tout bagay ap fèt ou pa sipoze konnen ou pa e bay granmoun k ap jere pale toujou. Di w poko fin pale. Di l poko fin pale pou l ka fè tan la. Chama silvouplè mèsi bokou m te kontan wè l. Li poko fin pale non. Bèl frè, ou tande sa m di a wi? Kilè Mike ap vini la? Sa moun sa ap di m kilè Mike ap vin la a? Ebyen Mike ki te di m. E granmoun nou ye, flanke n deyò lakay mwen an, ti jèn leve, leve baz, leve, fè konsa. Chama silvouplè, mèsi bokou. Kounya la, lè w wè bèl areson vin fè konprann ke m ap ret la. Lè m t ap di w konsa e la m ap vin bay yon, ou pa t wè kòman w t ap ouvè bouch ou. Nan lè w wè kay nan byen bèl. Lè w wè kay nan byen bèl, li t ap vin mande kilè m ap vin. Ou wè Chama gwòs? Chama talè, ban m poze w yon kesyon, konbyen mwa gwòs ou genyen? Mwa. Zakzak. Non se pa zakzak, ou konn kijan m rele deja, Chama konbyen mwa gwòs ou genyen se sa m di w. 4 mwa. Chama konnen li pa an seri. Chama byen konnen li pa an seri. Bon, kisa ou fè? Manman, m pale a Chama, m sou sèl ann ale. Chama, konbyen mwa bòs ou gen, m ta renmen konnen. Mwen di pou n ale, kè m. Ban m di w, kounye a la nan. Yo, demaske w la, Chama, kanpe bò la, ban m pale avè w. Konbyen mwa bòs ou gen? Kote l di pou n ale? E wè, annik touche m lè w byen touche Chama. M ap pran nan chal. Konbyen mwa bòs ou gen? Depi l al lopital la, y ap di nou. Men ban Chama bòs ou. Talè, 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 Jak. Chama. Lage Chama pou Chama di konbyen mwa ansent li genyen. Wi, Jackie, Jackie, Jackie. Wi, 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 Jackie, Jackie, sa twòp. Di m konbyen mwa bòs ou gen? 4 mwa li genyen, Jak. Konbyen mwa bòs ou gen? 4 mwa. 4 mwa. Plako la mwa. Ey, tann mwen la, tann mwen la. 4 mwa li genyen, Chama. Kòman ou pa ansent wap di sa? Poukisa ou fè ti gason sa? Li may fè pou mwen. M pa rantre anndan. M pa rantre anndan. M pa rantre anndan Zazak. May, wè. 4 mwa, 4 mwa. Ay, li pike m tou. Vini, konbyen mwa bòs ou gen? Ann ale. Ok. Se bon, tande. Nou mèt tou bliye wout sa. Nou bliye, nou bliye. Gade de peyi a ki ta di. Bon, ki koze sa? Ah, ok. Ok. Vant Chama pa monte, l pa desann, l ansent, ou pa konn konbyen mwa l genyen, ou pa konn konbyen mwa l genyen, l pa konn. Tankou sa w te di dènyèman avan oubyen Chama lave may oubyen l achte may la. Chama fè yon bagay wi, l lave sèvèl Mike wi. Mike tounen yon gwo egare, tankou yon moun ki kòmsi pa gen kapasite pou l reflechi, l ap fè anpil bagay tankou yon ti panten. Anpil pwoblèm isi. Bon, e pa grav. Yo, amigo. Yeah, sa k pase la? M prè. Hein? Oh, n ap frape, vini non. Yeah, ok bro. Ou wè ki koze timoun. Gade. Mezanmi timoun, pwoblèm. De tout fason, dosye may sa, kòm mwen menm bagay konsa m bliye l. E yo menm, epi Gaby m konnen w ka ede m jere dosye sa tande. Pa resevwa moun lakay mwen ankò. Sof Tati. Tati a menm se paske gen bagay m pa ka fè l wi. Paske Tati trè depase lè bòn. Si m pa fè yon jan a Tati, mwen ka pran Tati deraye nan men. Mezanmi timoun, bon mwen depi maten m nan la, m antre la tout fatig mwen. E, bon guys, nou wè, se videyo sa m fè la, bon m pa konnen. Men Gaby vini non, te konplis nan videyo a, vin pale. Moun anm yo. Moun anm yo. Gabriela poko sot lekòl la toujou? Non. Se konsa ti prank lan te pase, pa bliye pataje, like, abòne. Sa pa t prank e videyo m fè m bon la.